Moun ki t ap vann manje la sou fwontyè dominiken avèk ayisyen pandan tout tan. Li Altagracia Martínez, ki de Monte Grande Loma de Cabrera. Papa mwen te gen biznis sou fwontyè dominikèn. Mwen gen sè mwen ki se responsab lopital Dajabón. Entonse, majorite moun k ap viv nan pati bò sa yo, yo viv avèk ayisyen. Ou konnen konbyen goud peso ki pèdi, de millones de pesos que está perdiendo diario entre Haití y Dominicana? Pero Luis Abinader, nuestro presidente, li pa konnen doulè ayisyen. Li se yon milyonaryo. Li se yon rich. Li fèt nan yon rich, li fèt nan yon moun ki milyonè. Li pa konn doulè mwen menm ki fèt nan yon andeyò. Se sa k fè ke jodi a nenpòt ti bagay, li fèmen fwontyè, men li pa konnen konbyen ayisyen Dominikana ki dwe labank Dominikana. Konbyen dominiken jodi a ki ap pa dòmi paske bagay yo achte a lajan ap gate nan men yo. Paske se ayisyen ki pote lajan ale. Entonse, sa yo pèdi nan fwontyè Dajabón, ou panse dominiken, reprezidan dominiken ap remèt yo lajan sa? Non! Siyifi ke presidente dominicana, mi presidente dominicana, cambia tu pensamiento, porque no podemos tener, o sea, problema de trastorno psicológico mental. Sabe que tenemos a muchas veces problemas corazón, que se cardía en griego. Cardía es corazón y la mente. Cuando cambiamos la mente, también el corazón se puede cambiar. Mi presidente, yo amo a mi presidente. Usted puede ganar el poder otra vez. Ou ka genyen pouvwa ankò, men ou ka pèdi li akoz mank de matirite. Paske gen anpil moun ki malere, yo p ap vote ou ankò, paske ou pa wè malere k ap viv sou fwontyè yo, men ou wè moun ki gran nèg k ap di ou fèmen fwontyè, ou fèmen fwontyè. Mwen swete ke mi presidente ou gen yon lòt konseye, paske konseye yo manke ba ou konsèy. Del tiempo Balaguer, kontinye gade istwa, se sèl ou menm ki fèmen fwontyè chak jou. Mwen swete ke mi prezidan Repiblik Dominiken, cambia tu mentalidad. Lo amamos, lo queremos. Yo creo que si usted cambia un poquito su mentalidad, un poquito su mentalidad, usted va a ser el mejor presidente de la República Dominicana. Y usted va a seguir siendo el mejor presidente en el país. Dios le bendiga. Yo Una pregunta, señor. Jodi a, prezidan Luis Abinader bay yon konferans de près sou sa k ap pase ant Ayiti e Repiblik Dominikèn. E li bay jedi, e si toutfwa otorite ayisyèn yo pa aksepte kanpe travay la, l ap fèmen, li te deja fèmen fwontyè yo. E Elias Piña lòt yo pral fèmen definitivman, p ap gen vòl de Ayiti a Repiblik Dominikèn. E de menm tou pou bato p ap kapab rantre. Kisa w kapab di de sa, si toutfwa w te tande konferans de près Luis Abinader la? Wi, mwen tande li e mwen gade li, mwen li li, mwen fè kòmantè tou. Bueno, bueno, mwen panse ke apre ke prezidan República Dominiken wè ke kout kominikasyon ke mwen fè de kanal la, ki se lajè kanal la, ki anviwon, o sea, 3 mèt, 3, 2 mèt edmi ou 3 mèt, ki pa ka pran yon kantite de kib dlo. Mwen te kwè ke pwoblèm nan li, o sea, simple, senp. Senp lan se yon sendika. Yon sendika ki di ke si n ap fè 4 konsa ankò, ki p ap bay pwoblèm avèk kantite de dlo ki genyen nan rivyè a. Bueno, si, 11 pwiz sa yo, paske Ayisyen dwe viv tou, mezanmi. Ayisyen, bueno, mwen felisite chak grenn Ayisyen ki la, ki pran yon desizyon, ki pa tande okenn gouvèneman, ni nasyonal, ni entènasyonal, ki ap kontinye fè kanal ke nuestro presidente también, que, bueno, futuro presidente, ¿verdad? Futur prezidan Jovenel Moïse t ap fè, jodi a li mouri. Nou doute, lè nou wè sa k ap fèt la, nou doute de lanmò Jovenel Moïse, paske kanal sa fè mwen doute depi lòt jou, poukisa fwontyè a fèmen, poutèt yo fè yon pequeño kanal ki pa yon kanal extraordinario ki ka pran tout tip dlo ki genyen nan Massacre. Yo creo que si prezidan nou nan Repiblik Dominiken ka rechanje panse li, li voye yon ajan, o sea, investigadores, pou vin envestige konbyen kantite kib dlo ti kanal sa ka pran, èske li ap bay anba pwoblèm, èske si yo fè yon sendika ke yon jou yo fèmen dlo sa, yo bay li anba anplis, yon jou yo ouvè li pou ki, pou tout moun viv. Paske República Dominicana konnen pwoblèm Ayiti jodi a. Yo pa genyen gouvèneman ki panse ak yo. Yo panse ak tèt yo. Sa k fè yo mete men, yo bezwen fè jaden yo. Entonces, kòman ou kwè ke si l pran yon desizyon definitivman, Mwen kwè ke prezidan Luis Abinader p ap vin fè etènite l sou palè, nan pouvwa. Li p ap vin fè tout lavi li sou pouvwa. Lè li pa la ankò, lè yon lòt moun ranplase li, sa vle di ke kisa k pral pase? Kisa ou konnen k pral pase? Y ap reouvè fwontyè ankò, paske fò yo viv ansanm. Nou viv, nou la pou ansanm. Mwen kwè ke. Ban m mande w sa, aprè yon tèl pozisyon ke w pran, paske desizyon sa oubyen pozisyon sa ke w pran la, li pwal viral. Si Luis Abinader ta vin okouran de dosye sa e de pozisyon w, ou pa pè atravè pozisyon yo pran e nan konferans li bay jodi an, pou yo ta dekrete w kòm persona non grata pou la Repiblik Dominikèn tou? Non, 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 non. Yo creo que prezidan República Dominicana, Luis Abinader, e son sabio, li sabe, konnen anpil bagay. Mwen kwè ke mwen pa pale kont prezidan República Dominicana. Mwen pa pale kont Ayiti. Mwen pale kont ambos países. De peyi yo. Sa vle di ki la pou viv etènèlman. Pou yo ini yo. Pou yo ini yo, paske yon ti kanna dlo pa ka fè Luis, nuestro presidente, fèmen yon fwontyè ki kapab bay de yon ti gout dlo pou wouze yon jaden. Sèlman yo bezwen yon dyalòg, yon kominikasyon antre Ayiti Dominikana pou yo fòme yon sendika pou kapab konnen yon lè kannal la fèmen, yon lè kannal la ouvè. Mwen te kwè ke Luis Abinader pa pral fache pou sa. Li konnen nou renmen li, nou vote li, n ap kontinye vote li. Nou se, nou toujou PRD, pero kounye a nou se PRR, n ap toujou PRR. M pa kwè nou ap leve kont prezidan nou paske li se prezidan nou. Li se prezidan fanmi nou. Nou renmen li. Jodi a li ban nou titulo de tout tè nou genyen en Dominicana. Nou jis vle lapè renye. La paz, la paz, la paz entre ambos países. Ambos países, la paz. No hay problema entre ese pequeño canal entre Haití y Dominicana. Es un syndicat. Non, solamente nou vle yon sendika ki pou kontwole dlo, ki lè li dwe fèmen, ki lè li dwe ouvè, epi lapè. E Luis Abinader ale pi lwen pou l di, ok, ok, muchas gracias. Ok. Que Dios te bendiga a todos. Plis dlo anba, epi yo rele sendika, yo di sendika yo bezwen plis dlo laba. Lòske yo bezwen plis dlo laba, kounye a la, y ap bouche pò pa nou an, epi kounye a pou yo jwenn plis dlo. Nou menm tou lè nou bezwen dlo pou nou wouze jaden nou, paske nou pa ka kenbe dlo a toutan. Nou pa gen ase kanal ki ka kenbe tout, ki dlo ke kanal sa genyen li menm. Voilà. Entonces, ¿qué sucede? Debemos que tener un acuerdo, un acuerdo ki vle di un akò, akò, diálogo, diálogo entre el gobierno haitiano y el gobierno dominicano, gouvènman dominiken, gouvènman ayisyen. Poukisa? Se yon ti kal kanal 3 mèt, 3 mèt de lajè. Entonces, li pa ka pran ase de kantite dlo sa yo. Pou sa, mwen soti trè lwen, mwen vin wè kanal la antanke Dominico haitiano. Mwen pale avèk militè dominiken, mwen pale avèk responsab ayisyen yo an Ayiti. Kounye a, nou pral chita avèk, o sea, sendika, kòman se llama sendika haitiano? Sendika ayisyen yo, pou yo kapab fòme yon sendika pou ke yo ka rezoud yon simple pwoblèm. Si ke prezidan Repiblik Dominiken pa gen yon lòt pwoblèm avèk Ayiti, mwen te kwè ke se yon senp pwoblèm ki ka rezoud trè fasil. Bueno, yo creo que es el único, inik pawòl ke mwen ka voye bay prezidan Luis Abinader, li konnen ke gen anpil moun ki se malere ki viv de mache binasyonal en Ayiti. Muchos dominicanos están sufriendo en este momento. Anpil dominiken ap soufri kounye a. Anpil ayisyen tou ta vle antre Dominikana konpra. Porque son ambos países que tienen entrada y salida. Ambos países. Mire cómo está esos haitianos aquí, mira la tierra, mire. Si miramos la tierra aquí, mire. Aquí necesita agua para vivir. Mire cómo está la tierra. Yo creo que en Haití hoy necesita más agua que Dominicana, porque tenemos muchos agua aquí en Dominicana. Entonces hoy, República Dominicana debía que conocer, entender lo que está sucediendo en Haití hoy. Necesitamos ayuda de República Dominicana. Presidente, nuestro presidente, lo amamos, lo queremos mucho. No necesitamos guerra con Haití. No vamos a pelear con Haití. Necesitamos apoyo del gobierno de nuestro país para que puede ayudar a ese pueblo, ese pueblo, ese pauvre haïtien. Yo creo que mwen menm, mwen kontan pou mwen kapab la vizite, pou mwen wè tout ki pwoblèm ki fè tout pwoblèm fwontyè fèmen, e fwontyè pral fèmen plis, pa bay viza ayisyen. Yo creo que mwen wè ke se yon pwoblèm ki ka yon lòt pwoblèm, se pa pwoblèm kannal la egzakteman. Bon, se pou sa ke mwen te vini vizite antanke envestigadò, mwen pa wè pwoblèm nan ki kapab ale pi lwen ke yon dyalòg pou kominikasyon yon sendika pou ke kanal la ka kontinye fèt epi ke li gen lè pou li fèmen, li gen lè pou li ouvè. Se sa sèlman mwen t ap di yon dezyèm fwa nan laprès. Dieu vous bénisse à tous. E mwen remèsye nou tou laprès, malgre mwen pa konnen non nou tout. E mwen remèsye kouraj chak Ayisyen ki gen fòs, malgre gwo zam sou yo, men yo ap travay pou kapab jwenn dlo pou yo wouze jaden yo, pou yo manje. Mèsi byen. Fwa ankò, n ap fè aprè konsèy e sekirite Repiblik Dominikèn fin fè, yo pran dè mezi. Bon, kounye a, avan nou t ap pale, kounye a n ap chèche, n ap, n ap, n ap, n ap poze kesyon, n ap chèche konprann kisa ki dèyè tèt Leta dominiken. Paske nou konnen byen, Leta dominiken konnen trè byen, paske yo gen tout dokiman teknik yo nan men yo, ke kanal sa a p ap pote prejidis a resous natirèl sa a, li p ap menm pote prejidis a 2 briz ke yo menm yo genyen anba, an amon, an aval alò kanal sa a. Lè n konsidere ke Dominiken yo genyen 10 priz, yo gen yon gwo baraj, se Juan Calvo, e yo gen 2 akedik, akedik Dajabón ki alimante Dajabón an dlo, yo genyen akedik Loma de Cabrera ki alimante yo an o, ki redwi konplètman debi vitès dlo an. Paske dan le tan vitès dlo a te a 26 mèt kib pa segond, akoz tout eksplwate Repiblik Dominikèn eksplwate l kounye a la 3, 4 jiska 6 mèt kib pa segond. E menm lè l rive nan nivo sa a, kantite n ap pran an p ap deranje. E menm si l t ap deranje, nou t ap toujou pran l. Paske nou poko gen yon priz nan yon rivyè ke nou pataje an Repiblik, avèk Repiblik Dominikèn. Atik 10 Traité de paix, d'amitié et d'arbitrage fevriye 2021 an, ke yo toujou kenbe devan yo, ke yo toujou ap brandi pou montre ke nou pa gen dwa konstwi kanal la. Yo di se devye nou devye dwa, paske atik 10 lan menm di ke nou pa dwe, kenn pati pa dwe devye rivyè a pou chanje kou rivyè a. Men lè nou gade nan ti kanal sa a nou kanpe la, èske ti kanal sa a ka chanje kou rivyè a? Si kou rivyè a t ap chanje, li t ap chanje lontan Dominiken yo mete 11 sou li deja. Se sa fè n ap poze kesyon, n ap di kisa ki dèyè sa k ap pale la. M pa kwè Repiblik Dominikèn ta bezwen fè pran tout mezi sa yo. Paske nou te chita avèk yo. Lè yo kòmanse kanal lan, Dominiken yo te kòmanse pale. Gen yon delegasyon k ale an Repiblik Dominikèn al chita. Yo antann yo. Yo sòti yon deklarasyon konjwent kote reprezantan leta ayisyen ak leta dominiken siyen yo rekonèt ke kanal sa a p ap pote prejidis a resous natirèl lan ni a lòt itilizatè ki genyen sou kanal la. Kounye a, si nou genyen, e lè sa a, yo te remèt yo, yo remèt otorite dominikèn yo tout dokiman teknik kanal sa a. Yo konnen byen, paske m tande l ap di, m tande mesye prezidan Abinader ap di, sa pa fèt avèk kenn teknik, ki pa, se yon bagay k ap fèt de manyè abitrè. N ap di yo ke kanal la sanse se yon kanal ki te prèske fini avan lanmò prezidan Jovenel. Sa vle di peyizan yo rive la e n ap di yo tou, n ap di yo tou, nou jwenn, nou rive jwenn plan inisyal ouvraj la. Nou genyen dè enjenyè k ap travay, kòm se sa m wè yo genyen kòm pretèks, nou genyen dè enjenyè k ap travay avèk peyizan yo sou kanal la. Kounye a n ap di, sa prezidan an vle fè a, l ap fè l kanmenm de tout fason, kòm li bay delè, li bay ultimatum alò, m pa ka konprann kòman fè nan peyi m, nan peyi souvren, nan peyi endepandan, menm si dominiken yo nan lespri yo konprann yo se mèt nou, yo ka mèt dirijan nou yo, popilasyon sa a jamè. Èske n ap bliye? Nou p ap bliye. Non, non, nou son pèp. Nou se yon pèp fyè, paske nou konnen sa nou ye, paske nou konnen kote nou soti. Se vre, nan transpò nou chifonnen, men se yon bon twal ke nou ye. E nou konnen sa, nou konsyan de sa. E de jou an jou, m vin wè plis Ayisyen ap konprann sa. Bon, kanal sa, travay k ap fèt la, avèk moun sa yo ki la a, moun sa yo la lajounen tankou lannwit, ap siveye kanal la pou yo pa vin sou li. Men nou tande ultimatum, ultimatum pa pou nou. Sèl sa nou konnen ke nou dwe fè nou menm. Nou pa pral fè travay lan pou aprè pou li gate pou nou ba yo pretèks, pou l bay pwoblèm pou nou ba yo pretèks pou yo di men sa yo t ap di an. Paske se pa sa a yo genyen kòm pretèks, se di avan yo te di nou pa gen dwa fè l menm. Alò Abinader di dlo selon trete, menm trete a, dlo transfwontalyè yo, ou pa ka antre sou yo nenpòt kòman, fò genyen yon sòt de kowòdinasyon, paske nou te sipoze nan echanj avèk yo, enfòme yo tout sa k ap fèt. Bon nou, nou fè l pou sèl pri sa a nou pran. M vle Dominiken yo montre m yon papye kote yo te gen yon akò avèk Leta ayisyen pou 11 briz yo pran sou rivyè Masak la. Nou menm papye pa nou an nan men nou. Se sa ki fè ke Leta kanpe an Pons Pilat, yo tankou se moun ki lave men yo, sa pa gade yo, nou menm nou mete bò kote peyizan yo ki antre nan batay sa, nou di nou pap kanpe, n ap prale jiskobou. Si Leta vle jwe wòl li, si Leta vle pran responsablite l, Leta vin jwenn, Leta vin jwenn nou sou wout. Men nou pap kanpe, nou pap kanpe tann Leta paske nou konnen byen ki Leta nou genyen. Nou konnen Leta sa ki la a pa pou nou. Leta sa ki la a pa nan enterè nou. Alò, se nou gen tout, se tout yon devwa ke nou genyen pou nou menm, pou nou defann tèt nou. Bagay sa k ap pase la, se pa jis yon priz dlo. Bon, kounye a, li pa jis yon priz dlo. Avan, li te jis, li te yon priz dlo ki ta pral fè, e ki ta pral awoze plèn Maribawou pou te pèmèt nou fè bon jan manje pou nou te manje, pou nou te sispann pran manje, rejè manje y ap ban nou an. Kounye a, kanal la pa yon kanal dlo ankò. Se kanal de la souverènte ke li ye. Bravo, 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 bravo! Se kanal sa ki pou fè yo konnen istwa Dayiti. Se kanal sa ki pou fè yo konnen ki pèp ayisyen. Paske kanal sa, se kanal fyète, li pral yon kanal istorik. Paske pa gen yon jan. Bon, yo ka toujou fè nou kanpe si yo ka tiye nou tou. Si yo pa ka tiye nou tou.